Yo zanmi, ou bay nimewo manman w, li sone san repons. Ou bay nimewo matant ou, li sone san repons. Men kounye a w ban m nimewo papa w. Wè depi m pa jwenn li, ou mèt tou fè dènye priyè w. Ayibobo gason m, pou tèt ti kay w ap fè a, gen yon toto k ap manje w. Sa w ap di konsa, tonton m nan mouri deja, hein? Fèmen bouch ou la, pou w ap demanti granmoun. Wi, men telefòn mwen ap sone. Wi, alo, kiyès sa? E, nou kidnape pitit gason w lan, tande, w ap bay 300 000 dola pou l lage. Talè, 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 m nan peyi stil mwen la, m ap fè w leson, m ap kale zonbi, m pa ka tande w byen, ban m gentan sot deyò a. Wi, m ap tande w kounye a, e kisa w di? Non, m pa di anyen non, ou mèt ale, papi cheri. Ebyen oke gason m, ou poko konn sa k sere pou ou. Mesye a pa sou bòkò, anmwey kot nèg yo? Poukisa? Ayayay, anyen pa kidnaping n ap fè, enben fwa sa nou mal tonbe, nou resi kontre a zo grenn nou. Pou dat mwen pa jwenn vyann epi menm gon pakèt jaden la m bezwen sekle. Nou pral fè nou bourike, nou pral pran gwo kalòt zòrèy, bann sanzave, m pral fè n travay tankou bèt. Gade ki bò m jwenn 3 zonbi byen frèch mesye, bagay serye m pa t atann a sa. Kòm leta pa vle koresponn avè nou, epi m pral fè nou peye pou tout vye zak nou te konn fè yo. Yon jou pou chase, yon jou pou jibye, nou fout asasen twòp, m pral trase yon egzanp sou nou, m pral dekale bò bouda nou a kout frèt. Depi lè nou met men sou pitit mwen an, m te okouran, lwa te gentan fè m konnen l angaje. M konnen se yon pakèt chimè nou ye, nou pa konn pran lapenn pou moun. Kounya si m pa t jwenn lajan sa, nou ta pral touye l, nou ta pral etenn souf li, bann sankonsyans, nou ta pral lage l sou fatra pou kòchon manje l. E mwen yo rele bòkò Doumi an wi, depi w atake m ou mèt tou konnen konsekans ou dèyè. M ap montre nou m pi gen kè di pase nou, m p ap nan rele polis ni m pa bezwen nimewo fanmi. E pa gen ka fè m lage nou, nou te mèt swe, nou te mèt tranble, nou mèt mande m padon, nou te mèt kaka sou nou. M ap tire revanch pou tout sa nou voye nan simetyè deja yo, li lè pou yo jwenn jistis. M ap flache nou, m ap flanke nou kout poud, m ap sakrifye nou, m ap fè ekspedisyon nan dèyè nou. M te ka annik kase kou nou, m te ka foure kouto anba gòj nou, m fin a sa a. Men nou fè twòp abi, nou fè twòp vye aksyon, avan n mouri n sipoze pase mizè, n sipoze woule nan labou, n sipoze benyen nan latrin. Badjigan, pote sizo a pou mwen. Prepare nou, prepare nou, prepare nou. Jezi manman m ap sèvi a, pote m sekou! Kote misye fè la a? Gade, m vle w antre legliz pou w al temwanye pou tout sa k ap vin dèyè yo konnen lavi bandi pa konn long. Dayè si m pa t gentan sove w, bòkò a t ap rache tou de boul grenn ou. Nan gyèt!